Bonjou, bonswa tout moun ki sou live lan. Yon ti pwoblèm teknik te kanpe live lan. Nou toujou Kwadèboukè nan kad yon tantativ devazyon sa a ke prizonye nan prizon sivil Kwadèboukè a eseye fè jodi an. Yon tantativ ki rive detounen pa lapolis. Anpil nan yo, yo repran yo, mete yo nan prizon. Èske yo pran tout? Nou pa konnen, men gen 3 ladan yo la a. Gen 2 ki mouri e gen youn ki blese grav e ki ap pran swen nan men ajan Kwa Wouj Ayisyèn yo, ajan de sante. La a nou toujou Kwadèboukè, nou nan do plas lan, e se nan do plas Kwadèboukè an ke nou ye la a, ebyen, nou ap pèmèt ke ou menm ki ap swiv nou la a, ou wè kòman sa ye nan zòn prizon Kwadèboukè a. Toujou prizonye sa a ki se John Hyppolite, orijinè de Jeremi, misye ki blese pa bal, men lapolis pa bay otorizasyon pou anbilansye yo ta pran prizonye sa a. Yo jis mande pou yo ba l swen sou plas, e yo, sa ke ajan de swen yo, mesye dam Kwa Wouj Ayisyèn yo fè, yo bay prizonye sa a swen sou plas, men yo pa ale avè l. E gen 2 nan yo ki mouri, yo la a, yo mouri, jan n ap gade an, yo sou makadam nan la a. E gen plizyè lòt ke lapolis pran e mennen retounen nan selil yo nan prizon sivil Kwadèboukè a. E fòk nou di ke sitiyasyon sa a ki te tanmen byen bonè pandan jounen an, lakoz tout aktivite paralize nan zòn Kwadèboukè a, tout aktivite, vrèman tout aktivite, mache Kwadèboukè a ki fèmen, e paran kite tout aktivite yo pou yo kouri vin chache pitit yo lekòl, e lekòl Notre Dame du Rosaire, sa se devan legliz la nou ye la, legliz sa se legliz Notre Dame du Rosaire, ebyen nan do legliz lan, gen lekòl Notre Dame du Rosaire ki kole avèk prizon sivil Kwadèboukè a, se la anpil nan prizonye yo te rive jwenn kachèt yo. La se moun ki soti nan mache a, moun ki met men anlè k ap mande Bondye mèsi paske li fè yo soti sen e sof. Ebyen, jan nou t ap di l lan, lekòl Notre Dame du Rosaire ki nan Kwadèboukè, se la anpil nan prizonye yo ki te chape, kite prizon sivil lan, te jwenn refij yo. Sa ki te fè ke ajan polis yo te oblije mete lekòl sa a sou gwo kontwòl, e paran ki t ap vin chache timoun nan lekòl sa a, si w se yon fi, ou gen anpil chans pou penetre lekòl lan, paske fòk nou raple ke prizon sivil Kwadèboukè a pa gen fanm ladan l, se gason sèlman. Ebyen, kòm se gason sèlman k ladan l, si prizonye ap echape, yo pa gen pwoblèm avèk yon fi. Jan n ap gade la a, depi se jenn gason k ap pase nan zòn sa a, fòk ou gen yon pyès nan yon premye tan. Nan yon dezyèm tan, fòk yo fouye w, paske pou prekosyon, pou prizonye pa sove pase sou nèg yo, yo oblije ap jere tout moun ki ap pase nan zòn nan, tout sitwayen ki ap fè zòn sa a. Kamyon sa a ki soti nan mache a, polisye oblije ap kontwole l, fouye kamyon an, gade pou yo wè èske pa gen prizonye ki pran, ki fè kachèt nan kamyon sa a. Ebyen se konsa sitiyasyon an li menm li ye, tou pre lekòl Notre Dame du Rosaire, e jan n ap gade la a, sa se rantre lekòl lan. Talè a nan premye videyo a nou te ka wè paran yo ki ap vin pran timoun. Jiskaprezan gen timoun ki nan etablisman sa a, paske gen paran ki poko vin chache yo. Yo p ap kite timoun yo ale san paran yo pa vin chache yo. E fòk nou raple ke lekòl Notre Dame du Rosaire se vwazinaj avèk prizon sivil Kwadèboukè a. Prizon sivil Kwadèboukè a, se yon miray ki separe l avèk lekòl Notre Dame du Rosaire. Sètadi ke lè prizonye yo echape nan prizon sivil Kwadèboukè a, yo pa gen twò gran efò pou yo fè pou yo janbe miray la. E depi yo janbe miray la, jan n ap gade la a, y ap tonbe egzakteman anndan lekòl la. Ebyen, se sa ki te vin fè ke lekòl sa a, se pratikman lekòl. Lekòl sa a, se lekòl ki te vin yon sib pou mesye prizonye yo ki t ap eseye pran lafuit. Ebyen, yo janbe mi an, miray sa a, sa se miray prizon sivil lan, jan n ap gade la. E lòt miray sa a ki gen chato dlo a, se miray lekòl Notre Dame du Rosaire. Sètadi ke anpil nan prizonye yo te kite prizon an e yo lage kò yo anndan lekòl la. Sa te vin kreye yon sitiyasyon de panik e polisye yo te oblije mete lekòl la sou sele, mete anpil kontwòl. Paran ki ap vini, si se gason w ye, fòk ou te gen yon pyès pou idantifye ke se yon paran e ou vin chache pitit ou lekòl. Si se yon fi, li te pi fasil, piske nou konnen, jan n te di an, ke prizon an se yon prizon ki gen gason ladan l sèlman. So, depi se yon fi, ou plizoumwen safe. Ebyen la, nou sou plas, e n ap pèmèt ke ou menm ou viv kòman sa ye. Nou toujou Kwadèboukè, e la nou devan rantre prizon sivil Kwadèboukè a. Yon sitiyasyon ki plizoumwen kalm nan nivo prizon sivil Kwadèboukè a, jan n ap gade la, entènot, telespektatè Radyo Televizyon Karayib, espesyalman 22 Live, n ap gade kòman sa ye. La nou toujou nan Kwadèboukè e nou devan prizon sivil la. Nou poko ka jwenn avèk yon otorite, yon moun ki pou ta ban nou plis detay, kòman sa ye, èske yo arive apreyande tout moun ki te fè tantativ sa a pou kite prizon an, èske yo kenbe yo? Ban nou ti detay. Nou panse ke se avèk yon wo responsab nan PNH lan ke n ap ka fè sa. Sinon, pòtpawòl lapolis lan, mesye Garry Desrosiers, ki ap gen pou bay yon nòt, yon pwen de près oubyen ekri yon nòt a laprès pou bay detay sou sitiyasyon sa ki ap evolye nan nivo Kwadèboukè, espesyalman nan prizon sivil Kwadèboukè a. Telefòn mwen an la dechaje. Kote n ap pale avè w la, nou konstate 3 mò. Gen youn ladan yo ki ta sanble yon prizonye, paske l gen yon rad ble sou li, ki sanble rad prizon an. Men 2 lòt yo, yo pa sanble avèk prizonye. M avè l kote n ap pale avè w la. Se konn se sitiyasyon la, tout bagay kote n ap pale avè w la, tout bagay, tout bagay mache, lekòl te paralize, tout paralize, tout kote n ap pale lekòl, se dènye rès paran yo ki nan zòn nan. Ebyen se konsa n ap mete yon fen a 22 live sa jodi an, dezyèm pati sa e ki pa gen twò gwo ensidan, sinon n ap tann evalyasyon kote pòtpawòl lapolis lan pou di kisa ki te genyen jodi an, e èske genyen nan prizonye yo ki rive echape reyèlman oubyen èske yo rive kenbe tout prizonye yo, sinon de sa ki jwenn lanmò yo la ki bon pratikman stope piske nou konnen se langaj lapolis la yo rive stope epi gen youn ki blese pa bal men ki pa mouri se John Hyppolite orijinè de Jeremi ki ap jwenn swen entansif de ajan de swen de Kwa Wouj Ayisyèn. E se konsa n ap mete yon bout nan 22 live sa a, yon 22 live ki te posib gras avèk tout sipò e tout ekip lan, e espesyalman ekip reji an nan Ruelle Chavannes. Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. Yon lòt randevou se pou trè byento e vrèman trè byento piske si gen nou toujou sou plas, si gen evolisyon n ap retounen, n ap retounen si tout fwa ta gen evolisyon. Non pa m se Sénécal Malaïko, mèsi a tout moun ki t ap swiv nou e n ap di a la pwochèn pou yon lòt 22 live.